Imagine-toi, bébé. M ansent. Ou ansent? Depi lè w fin ban m nouvèl sa, m santi kòmsi se yon van fre k ap vante pou mwen depi m maten. Tèlman m kontan. W ap mande si se vre ankò? Gen w pa t ka tann pote papa cheri. Oh, m pa t ka tann cheri. Tèlman kontan. Rose, ban m yon ti esplikasyon de sa m wè a la. Men kiyès ou ye, mesye? E non li site la wi. Cheri, m pa konn mesye a non. Ou pa konnen l epi l site non w? Zanmi m pa ale. Gade videyo sa jiska lafen ou pap regrèt. Abòne ak platfòm nan pou pa rate pyès videyo. Let's go! Baby. Oh chérie. Kòman w ye la? M anfòm wi cheri, ou menm? M anfòm wi. Sa w ap fè la? Yon ti jwèt m t ap jwe la, m t ap distrè m. Ou si? E pa avèk yon lòt ti fanm ap ekri? Oh non, ou wè se yon jwèt. Ah bon. Epi, ou konnen m renmen w anpil, m p ap twonpe w. Oh baby, ou fè kè m kontan. Wi, an pasan cheri, m gen yon bòn nouvèl pou ou wi. E vre? Pa di m jan kè m kontan la ou pral fè kè m plis kontan toujou. Nòmalman. Bon, kounye a la, m mete w nan pozisyon pou w devine kisa w panse m ka di w kòm yon bòn nouvèl. M pa wè kisa l ta ye la non. M cho m frèt la bebe. M ap ba w 5. Ok, bon m di w, ou mèt di m, ou pa bezwen kontwole. M ap konte pou ou sou 5, pou ka, aprè m ap rebalanse. Si w pa konnen l, donk m ap di w kisa. Devine. 1. Ou poko prè. 2. Ou poko prè. 3. Ah, cheri, ou mèt di m li. 4. Èske w gen yon ide? M pa gen yon ide, ou mèt di m li. Oh my God! M pa imajine m kisa l te ka ye. Imagine toi, bébé. M ansent. Ou ansent? Sa gen la pou Ou wè sa? Men, e pa paske m pa t vle sa non. E se tèlman m tèlman kontan nouvèl sa w ban mwen an, cheri. Ah, ok. Ou pral papa, cheri? M kontan, cheri. Ou wè, depi jodi a, m pral kòmanse mache nan tout zòn nan nèt pou m di patnè m yo m pral gen bebe. Woy, e pa sa, cheri, ou pral papa. An pasan, cheri, kisa w vle? Fi ou gason? Yon ti fi. Non, gason m vle mwen menm. Non, mwen se yon ti fi m vle. Ok, cheri, m prale kote zanmi m nan lòt bò an la, ou konnen kiyès wi, kote Karine nan. Ok, ok. Donk, m ap tounen, n ap wè pita. Sa w panse? N ap fè diskisyon an plis. Men pa bliye, se yon ti gason m vle non menm. Si se yon ti gason, l ap pou ou. Si se yon ti fi, l ap pou mwen. Enben, ou k ap ba l tete, ou k pral pote l pou mwen, cheri. Ou konn bagay yo deja. M ale. Enben, ok, ale non. Ok. Shit, man. Bon, kisa m pral fè la? Manzè di m li ansent. Yon peyi tou di, m deja pase mizè deja, m pa menm ka manje. Bon, kounya menm kote m pral ka pran responsablite fanm avèk tout pit. Shit, man. Kisa m ta fè la? M gen yon plan, wi. M pa ka kanpe la non, m ale. Yo, Kiko, kraze. Mesye, gade, Kiko, yè swa m pa konn si w t ap swiv. Lè Lady a gon, mesye, Lady a gon jan l pandye konsa, mesye. Kraze, gade. M santi m ap viv. Non, m konnen w pa pa alèz ou menm. E nan chanm li nèt. Bomaten an m leve m gaga nèt. Fò n kòmanse repanse bagay yo, Kendji. A di nou pa ka chak jou se plezi, plezi non, men. Yo, m dakò a sa w di a wi frè. M dakò a sa w di a, men aswè a ap gon dènye plezi. Gen anpil ti bouzen, anpil ti bouzen. E sa toujou di? Gade, e sa toujou di? Kiko, pita e dènye, dènye, dènye. Non, plezi a. Men, pou n chanje bagay yo. Men fò n pran sa o serye, paske laj k ap monte, a di n deja ap viv nan yon vye peyi, sa vle di nou k pou panse pou tèt nou. E nou k pou met kò nou deyò wi. Dakò sa w di a wi bro. Si tout ti jèn ap plede ret nan plezi, plezi sèlman nan peyi sa a. A di nou pap janm met tèt nou deyò non. A di e nou k pou kreye, pito nou chèche pou n kreye bagay, pito nou inove. E sa pou n fè baz. Tande, m dakò sa w di a wi, men w ap admèt avè m pita nou pral pran dènye plezi a. A, m ap akòde w sa. Alèz. Tande. Yo, 2024 la la frè m e travay li ye. Wi, 2024 la e travay. Travay rèd. Gade fen 2023 la, gade. Mesye, sa k pase nou la mesye, n ap pale de 2024. Sa k gen, ah, m ap met tòk sou misye la, mwen. Kon misye renmen plezi, misye nan plezi. N ap pran dènye plezi. Aswè a gon plezi, fò m ladan l rèd. Gade. Ah. Wè 2024 la e pou nou, sa e pou nou travay. Wè fen 2023 la, gade konsa. Wè tout ti fanm ki vini pa. Kon misye renmen ti plezi la. Mesye, wè, n ap pale de plezi. Ou wè nan moman la, mwen menm m pa ka, m ta anvi plezi a wi, men plezi a pa vle m. Sa k pase? Sa k pase? Mesye wè la, tèt mwen cho la, m santi m nan pwoblèm la anpil. Apa la patnè w monchè. Mesye nou konnen mennaj mwen vin di m li ansent. Oh, jan w te renmen ti fanm sa menn. Nou di e bèl bagay sa ye? Oh, oh bèl fanm sa gen devan w la k ansent pou ou men ou pa kontan menn. Ban m di nou yon bagay mesye. E pa kontan m pa kontan mesye men m pa men peyi a twò di mesye m pa ka pran responsabilite sa. Sa w anvi di ok, sa w anvi fè. Vini avè n dwat, vini, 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 vini dwat avè n. Dayè patnè m nou e pa nou pou m esplike pwoblèm. Alèz! Men kisa m te vle, se nou k ka ede m nan sans sa la. Wè, m t ap fè yon plan ansanm avèk nou, epi pandan ansanm avèk mennaj mwen nou t ap annik pa youn nan nou, m pa bezwen nou toulède pa bezwen la, youn nan nou m pa konn kiyès k ap akòde sa. A pale, pale monchè, pale cho. M annik parèt ou bo fanm nan epi sa w tande a mwen m tou pete yon diskisyon. Oh! M ka kite sa menn. Kat sa misye ap mande nou pou n fè. Sa k pase mesye? Yo, a bon kriminèl ou ye menn. Kòman kriminèl? Ban m di w, si papa w te panse avè w menn, a sa w ap di la, a sa w ap repete a bouch ou la menn, èske w panse ou t ap janm rive nan nivo w rive la menn? Kounye a premye ti san w, ou pa wè sa pou w fè pou vire do kite l oubyen pou dife a jete l menn. Yo! Ou pa moun monchè. Wè, wè Kendji. Kriminèl. Alò, wè, ann di, ann di, wè, depi se yon nenpòt gason ki mande yon fi pou fè sa pou li, sa vle di sa se kriminèl, sa vle di yo ta sipoze fèmen w nan prizon pa janm lage w wi. Tande, misye pa gen twòp diferans avèk moun nèg k ap Nèg k ap bloke, k ap bloke bay kidnape, bay tiye moun yo. Tiye moun yo non men, ou pa gen twòp diferans. Bon misye gen plis kè wi. Paske w se yon kriminèl. Yo, mwen k papa krèy, ou wè sa w fè la, m pa fè l non baz. Se! Bon, mesye, ban m di nou yon bagay. E patnè m nou ye. M panse nou te ka jere m. Epi e konsa nou wè bagay yo? Non, si yo te di m se ou k ap fè sa, m t ap plede pou ou wi. Sa pa ladan l. Epi ok, ok mesye, pa gen pwoblèm. Non, m konseye w kenbe timoun nan wi. Pa gen pwoblèm mesye, m ale, m ale. Ah, misye, ah, bon m di w m sezi pou misye. Kaka. Vie humaine. Kèt mesye! Ou kwè pou pye m ta vin mare la vre mesye? M pap kapab non. Nèg sa yo m konnen ki bon patnè m. M konnen ki te ka jere m mesye. Pou m tcheke nèg yo, nèg yo fè chet sou mwen. Mon boli! Oh! Sa k gen la my nego? A pa nou papa. Monchè, pandan m ap vin la, m ap kontwole w de lwen, m wè w se yon nèg ki tou on jan toumante, ou tankou se yon nèg ki gen yon pwoblèm. Kisa w genyen menm frè m? W ap mande si m toumante? Ou wè la nan moman la yo, pwoblèm yo depase tèt mwen. M santi tèt mwen cho menn, m santi tèt mwen, m santi sèvèl mwen prèske pou eklate. Tankou lè w di m pwoblèm depase tèt ou an, esplike m pi byen pou m konprann, pase m poko fin klè de sa w ap di an. Ban m di w yon bagay, ou mande pou m esplike w, m ap esplike w. Ou konnen mennaj mwen an vini li di m li ansent. Oh, li vin di w li ansent? Jan w tande a. Kounye a, jan peyi sa di la, jan bagay sa yo ye la, nan dènye tan sa la, fanm ansent, e pa bagay jwèt non. Al okipe fanm, okipe pitit, e pa ti bagay piti non. Ou wè la nan moman la, m santi de pye m pran nan yon sèl grenn soulye. E pa jwèt vre non. M pa konn kisa pou m fè. E, wè, M gentan brase tout vil la. M tcheke plizyè nèg pou m wè si m te ka, si yo te ka jere m on jan. Anyen pa tonbe. Ou wè nan moman la, e sèl ou menm petèt ki te ka fè on bagay pou mwen. Bon, mon Poli, ou konnen mwen menm m te ka di e menm jan avè w m ye menn, m p ap travay, m p ap regle anyen. Kòman m pral fè ede w? Bon, m pa gen lajan, jan m gen volonte a pou m ede w vre. Men m p ap ka ede w paske m pa gen mwayen pou m ta ede w, pou m ta di m pral ede w gad timoun. Mastè Djo, jan w pral ede m nan, Se pa yon bagay kòmsi ou p ap bezwen kòb pou fè sa. Se pa yon bagay ki konplike. Se yon bagay trè senp. Ebyen esplike m non. M ap avè fanm nan, epi m ap mete w sou kou, epi w ap parèt w ap annik bo l. Epi depi w bo l kounye a mwen ap pete yon diskisyon avè l pou m ka lage pye m. Sa w di m nan la a, se yon bagay ki ka vin kite rayisans pou mwen. Men kòm deja se patnè m ou ye, m pa ka blo w. Se yon mwayen w just ap kreye pou retire tèt ou, m ap sipòte w, m ap ba w love la menn. Ou di w ap jere m? Bon ou konn tanperaman m deja. Si m ka fè l, m just fè l. Men depi m pa ka fè l, m just di non. Ok? Baz, men respè tande. M panse ke ou gen nimewo telefòn mwen, w ap just rele m pou lokalize m pozisyon an epi pou m rive pou n jere sa. Enben ok frè m, m ap rele w. Enben pa gen pwoblèm non. Ya. Anpil respè. Pa gen pwoblèm. M n ap pale. Ya. Kounya m gen yon espwa ato. Cheri. Cheri. Pou dat m t ap tann yon bagay konsa. Ok. Ou genlè pa wè kijan m kontan. Kòman? Depi lè w fin ban m nouvèl sa, m santi kòmsi se yon van fre k ap vante pou mwen depi maten. Ok. Tèlman m kontan. W ap mande si se vre ankò? Genlè w pa t ka tann vote papa cheri. Oh, m pa t ka tann cheri. M tèlman kontan. Rose, ban m yon ti esplikasyon de sa m wè a la. Men kiyès ou ye mesye? E non li site la wi. Cheri m pa konn mesye an non. Ou pa konnen l epi l site non w? Non m pa konnen l, m pa konnen l vre. Ah wè. Kiyès ou ye mesye? Enben, kòm si w pa konnen l, se mwen ki konnen l. M pa konnen l vrèman, m pa konnen l. Ok. Enben, kounye a fò ta di m kiyès misye ye wi. Ou konn sa? Paske misye annik parèt, li site non l. Monchè, kòman ou fè pale w de yon moun ke m pa rekonèt? Li parèt Rose! Kòman? Esplike m bagay sa. Epi w ap di w pa konnen l? M pa konn non, m pa konnen. Nèg ou l ye. Ban m pale. Mon poli. Ou wè, olye li menm ki ta pou esplike w kiyès mwen ye, ou plis ka esplike l kiyès mwen ye. Se vre ou te monte yon plan avè m pou m te vini pran pòz m se mennaj li pandan w avè l jis yon fason pou te ka kraze sa, pou te ka kite l nan tribilasyon l pou kò l. Lè w fin pase kondisyon avè m, lè m rive lakay mwen, m vin ap reflechi. M gen sè, m gen manman, m gen kouzin, m gen matant. On moun ta vini, li fè yo yon bagay konsa, m pa t ap janm pran l nan men l. M pa gen ase de konsyans pou m wè mwen menm ki pral fè yon bagay konsa. Yo pale twòp menn. Fò m pale! Ann pran egzanp ki trè senp. Imajine w, ti sè w la. Yon nèg te antre lakay ou, li ansent ti sè w la. Li ta chwazi fè aksyon sa. Èske ou t ap aksepte avè l? Antouka demwazèl, konsèy pa m pou ou, avan ou rive pi lwen avèk yon moun, chèche konnen kiyès li ye. Pou wè èske se moun pa w la tout bon, èske relasyon w bati an, èske l gon bon baz. Se sèl sa m te gen pou m te di, e sa m te gen pou m te fè la tou. M panse e nou menm ki konn kòman nou ka aranje sa pou n jere may nou. M pa rete, m ale, nou konn kòman n ap jere sa. An! Se konsa ou te konn ap di m jan w renmen m, jan w ap fè m viv avèk bèl pawòl. Ou genlè bliye talè a la wi, talè a la kounye a la menm ou fèk sot ap di m jan w renmen m, jan w kontan tande m k ansent ki pral fè yon bebe pou ou wi. An se plan sa ke w ta pral monte avèk moun sou do m la? An se sa? Se sa? Pou ou menm, daprè ou menm, daprè ou menm, se sa k rele lanmou an? Antouka, mwen pa t ansent vre tande, se te yon tès ke mwen te t ap pase w pou si tout fwa sa ta rive, pou m te wè kòman w t ap kanpe. Cheri, silvouplè, ou ka ban m di w yon bagay, Se yon tès m t ap pase w pou m wè kijan w t ap reyaji wi. Ou t ap pase m yon tès? Pandan ke w vin avèk zanmi w, vin di ke se mari m li ye, m pa menm konn moun nan, epi w ap fè stil sou mwen ankò? Silvouplè kisa? Ban m di w yon bagay, ou wè jan de gason tankou w yo, se pa jan de gason tankou w yo ki merite m. Avadra gran chemen tankou w pa ka merite m. Pa swiv mwen! Aprè Rose te fin di Monpoli li ansent pou li. Monpoli te montre li te kontan sa anpil. Men, se pa t janm sa vre. Li te chwazi al monte plan avèk kèk patnè l yon fason pou l te kapab fè yon kraze kite sa. Gen youn nan patnè l yo ki se Master Joe ki te chwazi pa t kenbe sa konsa, ki te chwazi devwale tout bagay. Konsèy pa m pou nou medam, Lè nou avèk yon moun, avan nou rive pi lwen pou n tonbe nan jan de difikilte sa yo, chèche konnen kiyès moun lan ye. Èske l ap kanpe avèk ou ni nan bon tan, ni nan move tan? Se te zanmi pa w, Master Joe TPR Studio. Master Joe TPR Studio.